Èske w te konnen vodouizan gen tèt ansanm pase levanjil? M sonje lè m te Ayiti, m te lekòl, men chak madi, nou toujou al nan vodou, chak nou lage lekòl, gon ti fi ki toujou pase m, pase chache m, pou n al nan vodou. Gon lè ti fi a pase chache m. Oke, m fin manje, m met rad sou mwen. M wè ti fi a parèt, li etire mayo a sou mwen. L ap souse tete m, l ap souse youn, l ap woule youn. M santi l gou! L ap souse, l ap souse. M vin rive yon lè, m santi m pa kapab ankò. M santi m ap transfòme! E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. M rive yon lè, gade! Ti fi a fè m bay ji gwanabana. Ji an kreyòl sa ki rele kosòl la. Chak jou se konsa, chak lè ti fi a pase pran m pou n al nan vodou a, se konsa. O! M pa konn sa k pran m, m vin Sendomeng. Depi lè m vin Sendomeng nan, zanmi m nan di, kouzen m nan di, Ti Sam, fò w konvèti wi. M di pa gen pwoblèm. Li di, wè si w pa konvèti, paske Sendomeng sèl Bondye ki ka epanye w. Anyen ankò. Li di pase ti gele ka koupe bò mouda w avèk kout kouto. M di pa gen pwoblèm. Non, ret an plas. Oh! Bon isit m pè nèg isit. Koze k gen isit. M chita la nan levanjil. M kwè antant m al dwalte. Antant m nan levanjil la m santi m pa kapab ankò. M al dwalte. M wè anpe ayisyèn. Ayisyèn yo bèl! Mouda yo kanpe. Yo klin! M pran nimewo youn. M rele l nan samdi. M di a inè, m ap tann ou. Li di pa gen pwoblèm. Nan demen dimanch wi, a inè, nou gen randevou. M pa al legliz. Lè m rele tifi, m gentan pase sòs pwa, m pase wòch. Ti pati m kanpe konsa. M pa ka sipòte l, l ap fè m mal. Lè m rele tifi, tifi di m wi, li p ap ka vini, li gen pwoblèm. Konfime. Wè, son gou. Oh! Non! Tifi di l p ap ka vini. Men pastè a li menm ki di sè Jacqueline, m pa konn sa frè Ti Sam gen li pa vin legliz. Al wè frè Ti Sam. M tande pòt la frape, m al ouvè, m kenbe ti pati m konsa. M pa ka mache, l ap fè mal. Bagay la cho nan mouda m. Sè Jacqueline di, Frè Ti Sam, sa w genyen? Men m poko konn sa m gen, m ap mache konsa. Ti grenn mwen kanpe konsa. Antant m kouche sou do. Sè Jacqueline di, Frè Ti Sam, sa w genyen? M di, a, ou konnen m gen dezan nan levanjil la, ou konnen m pa al nan fanm. Antant m dwalte, e m bay yon ti fanm nimewo telefòn mwen, ti fanm nan pa vini. Mwen m te gentan pase sòs pwa, m te gentan pase wòch. M wè sè Jacqueline ap gade konsa. Pòt la te ouvè. Mwen m panse se pòt la frè sè Jacqueline al fèmen. Pou l vin jwenn mwen pou l pase solisyon pwoblèm nan pou mwen. Lè m pa wè sè Jacqueline. Lè m soti. M wè do sè Jacqueline byen lwen. A prale. Koze k gen isi. Koze isi yo anpil. Men. E sa fè ri men se vrèman malere. Bagay la cho, bagay la pike m. Lè m pa konn sa pou m fè ankò. Nèt sou 3 mwa. M vin wè sè Jacqueline. Sè Jacqueline, bon konpliman. Mèsi anpil. Sèl sa m ap di w. Ginen yo beni w. Vòlè konfime. Wè, son gou.